Travay e m ap pwofite fè ti kout videyo sa pou nou, menm si m pral travay, sa pa anpeche. Pou nou menm ki gen kat sim nou, nou pèdi, nou ta vle ranplase kat sim nan, pa gen lòt bagay ke nou ka fè pou nou ranplase kat sim nan. Se al nan Digicel epi mande Digicel pou l ranplase kat sim nan pou nou. Li pral mande nou de pyès rekiz. E lè nou di de pyès rekiz, men kisa nou vle di. E swa nou gen kat idantifikasyon nasyonal nou, epi papye sim nan, oubyen anbalaj sim nan te konn chita, ann di l konsa pou pi presiz, pou ke tout moun kapab konprann. Oubyen nou bay kat idantifikasyon nasyonal nou avèk sa nou rele NIP sim nan, PIK 1, epi NIP 1 sim nan. Nou konn NIP 1 an deja 4 0, men PIK li menm se kòd sa k pi enpòtan, y ap mande nou l pou nou bay li. Si nou pa ka bay li, m panse ke nou ka bay ICDD sim nan. Paske gen yon kòd.